400 mawozo, yo kontwole tout liy sa a, ebyen se yo menm ki gen kontwòl espas la. Il fut un temps, zòn sa a, nan premye moman, Sendomeng sa yo te fè, yo te repliye, yo te abandone, ebyen pwen sa a, yo te abandone l. Men daprè enfòmasyon ke nou jwenn, daprè sa moun ki andedan sikwi a fè nou konfyans, sous nou kapab diy de fwa, nou kapab kwè nan yo menm, yo di nou, ebyen gen yon relasyon enfòmèl ki etabli ant komèsan dominiken yo ansanm avèk gwoup gang ann Ayiti yo. Ebyen ansanm avèk mesye 400 mawozo kote yo voye lajan ba yo ebyen pou yo kapab fè pasaj pou biznis lan kapab fèt, pou yo kapab fè wout kite komèsan yo pase. Ebyen se konsa nou kapab wè ebyen pwen sa li vin konvèti l ankò yon fwa yon pwen ki ekstrèmeman atraktif ebyen se la vrèman prensipal sous ki ap alimante kit se bandi, kit se bon moun, kit se kretyen, kit se pastè, kit se politisyen, kit se leta, kit se minis, kit se polisye, kit se bandi, ebyen jounen jodi a, sous ki ap alimante yo nan santre vil la kapital la Pòtoprens, ebyen l pa pase lòt kote, ebyen se Malpas ke l sòti. Prensipal sous ki mete kiyè nan bouch manje moun nan kapital la, kèlkeswa sa w te ye, kèlkeswa w te bon moun, kèlkeswa w te move moun, kèlkeswa w te bandi, kèlkeswa w te gen zam, Kèlkeswa sa w te ye a, ebyen s on sèl sous ki ap alimante kapital la nan moman an la, sous sa, ebyen se dwò zòn Malpas e ankò yon fwa se Sendomeng ki alimante l la, yo fòse yo jwenn yon patenarya ansanm avèk mesye 400 mawozo ansanm avèk bandi yo, ebyen la pou yo kapab kontinye bay sèvis la. Sa vle.